Bon, mache. Anvan. Sierra! Kite valiz la. Madam, Kite valiz la silvouplè. Kilès ou ye? Mwen menm? Sierra! Kilès mesye sa ye? Sista, m panse ke ou pa t ap ko vini, men sa rive, mesye an te rele m avan yè pou m pale de yon kòb nan men l, m te di l m p ap nan pale avè l ankò paske tout sa k pase yo, m just pran konsyans de tout sa ki pase yo, m di l m p ap nan pale avè l ankò. Cheri, twòp eksplikasyon. Ban m di w yon bagay, reponn mwen brèf. Èske se mesye sa mari w te jwenn ou avè l nan otèl la? Wi sista, men mwen menm m pa nan pale avè l ankò. Se li menm ki chèche wout kay lan la. Tout sa mari w ap di yo se verite pou vin kache anndan ti tèt kay mwen an. Cheri m nan pou byen di w malgre se sè m, m p ap ka konsidere w la. Sa vle di m konn mari w. M konnen w marye, ou gen 2 timoun avè l. Aprè sa, ou di m ou gon pwoblèm, mwen vin, ou dakò, mwen dakò vin nan kay mwen la, ou vin plase anndan kay mwen an la. M gen mari, m gen timoun, cheri, li p ap bon. Plase anndan kay ou, ou wè m dòmi nan kay ou deja? M pa ka konnen. Gason ak fanm yo di nou wi. M pa konn bagay sa. Sa byen ka fèt m pa konnen. Cheri m nan, m pa kache di w m p ap ka konsidere w. W ap oblije kite kay mwen, ou pral kay mesye a. Paske ou menm, mari w ap pale de divòs, nan anndan kè w byen kontan pou w ta divòse. Paske w gentan gen mari w, gentan gen boul nèg ou dèyè do w. Cheri m p ap ka fè sa pou w tande cheri m nan, ekskize m ma chérie. M renmen w anpil, men anndan kay mwen an m p ap ka fè sa. Paske mwen menm tou m gen fwaye. Ou wè nan ki pwoblèm ou mete m? M pa t vle resevwa apèl ou, ou vini la, ou vin fè sista pa Pa enkyete w. Pa enkyete w. E mesye, e pa anndan kay mwen an la pou n ap vin fè tout bagay sa yo, ti touche, ti manyen. Chèche wout ou silvouplè. Pa gen pwoblèm. Dakò m ap rele w, dakò? Chèche wout ou. Chèche wout ou. Ou toujou ap met pwoblèm nan lavi moun ou menm. Ou menm, silvouplè cheri al fè valiz ou. M ap rele mari w m ap di w pa lakay mwen ankò. Silvouplè. Pa kanpe, pa kanpe. Pa ret kanpe cheri, vin non, vini. Vini. M ap di mari w pa lakay mwen ankò. Vin pran mari w. Li pa ka konsa. Mache cheri, w pa bezwen pou maske, al pran valiz ou. Al pran valiz ou. Sierra leve. Ok, m pa fè son cheri. M ap pran l pou ou tande. M pral pran l pou ou. Bon Senyè, kounya kisa m pral fè? Eskize m, men valiz la. Men li cheri. Leve non, leve. Men li, m ap di mari w pa lakay mwen. Pran, pran, eskize m. Ah! Kouzin, ou pa janm di m anyen de sa k te pase avan yè a. Avèk patwon w lan? Wi, lè w te al kot patwon an. Ou fè yon pakèt tan w ap pale avèk patwon an. M pa t janm konn kisa w t ap di patwon an. Ah kouzen, m te deja di w bon, nou t ap fè yon ti dyaloge konsa. Bon, sa k pi mal la, mwen pran jodi a, se kote l mwen vini la. Kisa? Kòman kote l ou prale a? Wi, oh. Enben, jan w di m nan la, tout bagay gentan fèt? Non, tout bagay poko fèt, men sèlman li di l bezwen m ki fè yon ti pale ansanm avè l. Non, m pa apresye sa, kouzin. M pa apresye sa. Granm maten sa ou gentan pral kot patwon an? Men sa pa anyen kouzin, se yon jou pou bagay yo fèt. Men yon jou, men ou ta pran ti tan toujou pou fè sa. Ah kouzin, jis li di li bezwen m pou l kapab fè yon ti pale ansanm avè m kouzin, ke mwen vin, m ap rive kote l la. Bon, kòm ou di m w ap rive kote l, fòk ou pa pran anpil tan. Ebyen pa gen pwoblèm non, m pral eseye rele l la, w a konprann, pou m ka rive kote l, m p ap pran anpil tan. Ou tande kouzin, w a bezwen. Ah ou konnen kouzin ou deja cheri, ou pa bezwen moute konsa, sa w fache konsa. Non, ou konnen kouzin mwen ye, fòk mwen fè jalouzi pou ou. Gad kòman l move. Si se madanm ou menm m pa ta. Yon bagay konsa l ye kouzin. Ban m rele l la paske l te di l gen bezwen. Mwen fè apèl la la, bon. Alo, alo cheri. Kòman w ye la? Mwen pa twò pli mal non, e pou ou? Tout pa gen anfòm gras a Dye. Ki kote, nan ki lye ou ye la? Paske m gen yon bèl tan la m ap tann ou la m pa wè w non. E vre men m gentan pakin machin mwen la avèk kouzen m. Kouzen m nan, apre sa m pa wè kote w ye, jis m eseye rele w pou m ka. A ki kouzen w ye la? Ou konnen, kouzen m nan, se li ki te fè m fè konesans ansanm avè l. Misye byen konn kiyès. Kounya ou gentan bliye kouzen, ou gentan bliye kouzen an? Non, non, li a nou ye, ki la sekirite m non, ye. Wi. Misye m bay misye 10 jou pou l ret lakay li, an karantèn, ou konnen maladi an, misye pa vin travay. Ah, ok. Chaje. M te jis. Men pa gen pwoblèm, e sekirite m pa gen pwoblèm, li kapab la, pa gen pwoblèm. N ap kite misye nan machin nan, wi. Ah, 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 fò m kite l nan machin nan tou? Kite misye nan machin nan. M pa gen pwoblèm m ret nan machin nan non. W ap pran 5 minit sèlman. Fò w gentan retounen. Ou tande sa l di, 5 minit. Ah, li mèt sa l vle, wi. Ah, ok. Ebyen, ki kote w ye la? M ap rive kote w la, wi. Tou prè a. Ebyen, ok. Dakò. Kounye papa, wè lavi menn. Wè nou vin la, e Lidia menm vin tann la, dam m te rankontre a menn, e kouzin sekirite m nan menn. Monchè wè lavi patnè, m pa janm twò prese nan lavi. Pafwa ou konn avèk yon moun, e gendwa e pa moun pa w la li te ye. Gendwa marye, fè 10 an, 15 an, men li pa t janm moun pa w la. Menm. Men ou pa enpeche l ale tou. Non, se sa lavi. M pap ba w manti, m kwaze a dam sa menn. Nou poko antre nan yon gran konvèsasyon non, men vrèman m renmen fason l. E dabò tou se yon moun ki ap travay, ki endepandant. M pap ba w manti menn, m apresye sa anpil papa. Bon, li ka e moun pa w la Bondye chwazi pou ou, byen ke ou poko ka fin detekte sa k reyalite an, men pafwa gen jan ou fè rankont lan avèk moun sa a, monchè, ou santi w fyab avèk yon relasyon ou te pase kòmsi yon lanfè l te ye menn. Kòm ou t ap viv bagay yo menn. Fò ou konn fè tout sa k depan de ou e yon moun ou pran. Ou fè tout bagay pou li menn. Ou menn ou retire l Ayiti, ou marye avè l, ou fè pakèt bagay pou li menn e sa pa kòmsi ba l ankenn sansiblite pou l ta di li wè tout sa w fè pou li yo pou l ka vin plis renmen w e malgre w ba l tan menn ou pa gen tan w ba l tan menn malgre sa li chwazi ap fè tenten menn. Bon m pap ba w manti menn e gen moun k ap chache yon bon bagay. Sa k pwoblèm nan? Se lè w ap amelyore tout sans pou lavi w gen sans, epi lè w vin gade se nan lanfè w ap met tèt ou menn. Wè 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 devan talè a dam nan rele m li di m li gentan prè a la wi menn. Monchè m pral desann m wè èske m wè l m kapab pale ansanm avèl. Monchè li pwobab pou fè sa, jis m pa konnen mwen m ap ret la a, jis m pa konnen si m ka sòti avè w oubyen si m ka fè rankont la paske gen rankont ki ka fè a moun, gen rankont tou k pa ka fè a moun. Yeah ou konnen. Bon non, sa pral depan, m pral, ou konnen premye fwa m kòmsi nou pral fè yon gran dyalòg, n ap fin wè jan l pale, kòman li ye, ou konprann tou sa, atitid li menn apre sa, ou konprann ala vin ap fè yon bèl rankont menn pou nou, m prezante w fiti madanm marye men, yon bagay konsa li ye men. M ap bezwen sa fèt. Yeah, m pral gade mwen si m ap. Zòn sa gen la? Frè. Sa gen, sa gen frè. E zanmi an wi. Bonswa. Bonswa. Anfòm? Anfòm gras a Dye. Kòman ou ye menm? Trè byen. Aktivite w? Trè byen gras a Dye. Bon, m byen kontan rekonèt ou men malerezman m poko konn non an. Se Mama, e ou menm? Oh Mama, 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 Mama. Se Don. Dakò. Bon, li enpòtan, so, se kèlke choz a di, jis pou m te rekonèt ou, sa fè lontan. Frè a te gon chòk kanmenm ki te pase, men sa ou pa pwobab pou nou pale ou menm, konsènan de ou menm, mwen menm ke yon lòt bagay ou ye la. Te gon chòk ki te pase? Non, chòk kòmkwa nou potko rekonèt ou. Kòm mwen menm potko rekonèt ou. Dakò. E se yon grann valè jodi an pou m rekonèt ou. Mèsi, mwen menm kontan rekonèt ou. Kèlke choz a di. Ke Bondye kouvri nou byen. Non, pa gen pwoblèm non, mèt rete la. M pap vire non, m pa fin pale sa. Men bebe, yon lòt lè. Sa va. Ciao. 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 Trè byen pou mwen e pou ou kòman ou ye? Tout bagay anfòm ak Jezi. M vrèman kontan, m felisite w, ou vrèman bèl wi. E vre? Kwafi sa vrèman bèl. Kiyès ki fè l? Mèsi, se mwen menm ki fè l. Oh. M fè pati sa. Oh. Bagay nan men w, m ap ba w studio. Ala vini, m ap ba w studio. Kisa? Mèsi. Wi, nou al fè kòb. Ay, apre sa. Nou anfòm, nou anfòm. Ou envite m la, m pa konn pou kisa. Bon rezon m envite w. Se yon bi byen detèmine. Dakò. M ap ba w manti. De jou m te wè avèk prizon an, e sekirite a, m felisite w. Mwen renmen fason. Mwen renmen fason, m pap ba w manti. Just m ap viv pou kò m. M di w sa deja, m ap viv pou kò m. Men non, pou ki rezon? Èske w ka ban mwen yon ti esplikasyon plis? Sa pap deranje w? Non. E m te marye, e m divòse aktyèlman, mwen divòse aktyèlman la. Sa k koz sa? Men koz mwen, m pa vle ba w vèsyon an kòmsi pou w ka panse se paske m vle gen yon epi m ap maltrete lòt la non. Just nou pa ansanm nou divòse e paske li pa sanble m, li wè m pa sanble l tou. Men èske nou pa t gentan gen pitit? Nou gen 2 timoun, nou gen 2 timoun. Li te Ayiti mwen k antre, nou gen 2 timoun. Nou gen bon tan n ap viv ansanm, li vin twonpe m avèk yon lòt eleman nan biznis mwen an. E bon se fwa nou plizyè fwa. M pa konprann li menm non. Depi maten Even sòti, li pa janm rele m, e li pa rantre. M pa konprann bagay sa. Jodi a pa gen travay, li di m li pa nan biznis lan. Sa k pase konsa? M fè manje, manje a ret la l frèt. M pa janm wè Evens rantre. M kòmanse enkyè wi de sa Johnny te di m nan. Ou te sanble e ti matlòt ou wi. Ti matlòt. M santi m vrèman kòmanse enkyè. A mesye rele. M oblije divòse, m pa gen chwa. Apre sa ou gentan fè divòs la oubyen ou sou dosye? Dosye a gentan an kou la, m panse nan jou k ap vini yo la, ap gen yon dènye jijman. M panse si w ban m pèmi m te ka chèche w pou al viv. Ah non, paske si w apre fè jijman avèk ansyen madanm ou, ke m pa wè sa. Non, ou te kapab la pou just viv sèn yo, viv evenman, e pa anyen. Ou te kapab la ansanm avèk mwen. Paske m p ap ba w manti, se ou k ap ni dènye ni premye. Kisa? M di verite a jan l ye a, m pa ka ba w manti. Paske nou pa, m pa renmen ba moun manti mwen. M ba w verite a jan l ye a. Men non, mwen m pa twò fè, m fenk rankontre w, m poko konnen anyen de ou, w konprann? Se dezyèm pale nou pale la. Menm ke nou te konn pale, nou konn pale sou telefòn, se vre. Men, m pa konn pou ki rezon dam nan, w konprann, dam nan kite w oubyen w kite dam nan. E m panse John de kouzen, John p ap ba w verite a. Si w mande l, li p ap ka kite w tonbe nan twou, l ap ba w verite a. Li konn verite a tou paske m te avè l lè m te twouve dam nan nan lye a. Li ka ba w verite a. Telefòn li ap sone san repons. Waw, m pa konprann bagay sa. E m ap chita tann li la ta l vini. Si l pa vini la, l ap jwenn mwen la. M ap jwenn, l ap jwenn mwen la jodi a fò m jwenn avèk Evens pou l di m kisa l ap regle de yo a. M pa ka ba w manti. Sa fèt souvan tou ke lè nou ansanm avèk yon dam tou, nou pa ba li tan, nou plis ba telefòn, zanmi, travay nou enpòtans, w konprann? Sa konn mande anpil divòs, anpil separasyon, Sa kraze anpil lanmou. W konprann? Fò nou bat pou nou kapab amelyore bagay sa yo. Ban m di w yon grenn bagay. Ou wè si pa t gen lanmou, pa t gen love, jounen jodi a mwen avè l pa t ap rive kote nou ye an la. Nou gen 2 timoun. E l te Ayiti pou pakèt tan. deyò, m antre l, se paske te gen lanmou, te gen love. Men li gen dwa, jounen jodi an, lanmou l gen dwa bout pou mwen ki fè nou pa ansanm. Se sa k ka rive. Ebyen, pa gen pwoblèm, paske se yon moun mwen vrèman apresye depi menm jou mwen te parèt avèk kouzan m nan, bon, mwen di m pa gen pwoblèm, bon, n ap toujou kominike, n ap toujou pale, an jou an jou, li ap konnen yon lòt anplis. M panse sa, paske pou w konnen m fò w zanmi m. Wi. Depi w dakò zanmi m, w ap konnen m. Paske m se yon moun ki rilaks, e m p ap ba w manti tou. M te vle al Okap tou. E w pa konn bay blag. Non, m p ap ba w manti. Sa w al chache Okap? Depi jou m wè w lè w ap pale a, m di, oh! Sa pa pou timoun Okap. Prèske tout sa k fèt gon rezon. E Bondye k fè sa wi. Mwen just nou pa ansanm ankò pou m al Okap. Non, yo toujou di moun Okap se bon bagay, bon bagay, bon bagay. Se kounya la wi. Si w rive lontan, lè w rive Okap, ou p ap dòmi nan lari non. Kenenpòt pòt ou frape, li louvri pou ou. M p ap dòmi menm kounya nan lari paske m pral gen madanm mwen ki moun Okap. Nou pral gen enterè Okap pou nou viv Okap. M p ap ba w manti m vrèman. Ou konnen m p ap twò rete paske m kite kouzen an lontan nan machin nan la. Se enpòtan, fò m mennen w ale. Apre sa, n ap toujou kominike, w a di m kòman bagay dosye yo ye. Men jou fòk ou, m ap rele w pou m ka vin lakay ou. Ebyen m pa gen pwoblèm, n ap tann ou. Paske m gen enterè, paske fò m konn kote w rete. Defwa si telefòn ta pèdi, kontak pèdi, men m konn kote w rete, m kapab al wè w lakay ou. Ebyen pa gen pwoblèm. Rantre. Ou sa ki nan tèt salon an? Se pa se pa. Monchè, m pa pou di twòp non. M te gen pou m trase foto. Oh, kòman ye? Kòman dosye a ye? Kòman dosye a ye? Ah, bon, ou konn, dosye a ap frape. W ap fè yon ti chita. Wi, m pa tèlman rete paske nou gen yon kote m prale la. M di fòk mwen pase kote w, sa vle di fò m vin kote w jodi a la. Fò m pase kote w pou m kòman dosye a ye, kòman sa ap ye. Bon, tout bagay anfòm paske bon, ou konnen kòb la, m te jwenn kòb lan. Tout bagay oke. Bon, sa m di w la. Epi, m gon papye la pou ki siyen. Paske fòk mwen di w tout bagay w ap mache, tout bagay w ap travay. Ou konprann? Paske, se de papye la pou siyen. Ou konprann? Ou ka siyen la pou mwen. Pa gen pwoblèm, mesye Carlos. Pa gen pwoblèm. Ah, mete la, mete la. Se m voye la. Pa gen pwoblèm. E jan m te di w la, disi mwa de me la, tout bagay ap oke. Ede l ye. Ede pral. Bezwen dosye yo fin tèmine la. Non, men tèt frèt. Depi dosye nan men mèt Kalanri. Non, pa gen pwoblèm non. Tout bagay. E nou pa rete non. Ah, men se ou m t ap espere la wi. Ou pa salye madanm. Timoun yo pou mwen paske nou pa ka rete paske nou gen yon kote nou prale la ki. Ah men ok paske menm mwen m la pou m gon sòti m ap fè la e ou m t ap tann ou konprann. Men nan jou yo la fò w rele m pou di m dat jijman. Non pa gen pwoblèm monchè m ap gentan tèks ou. Chè mèt nan kite w ak Bondye. Ah men dakò fanmi. Pa gen pwoblèm. Ok chè sekirite w anfòm wi. Bon travay wi. M chaje moun dèyè nou. Ok ok. Kòb fin tonbe la. Bay misye sèvis la. Pase misye te vini ak lòt dosye ki plis bagay toujou pou mwen la. Bay misye sèvis la. Fiyèl cheri. Salut Nèn, kòman w ye? Anfòm chouchou mwen e ou menm ou trè bèl wi. Merci chérie. Vin chita cheri. M pa t konnen si w te la non, okontrè m ta pral rele w. Kòm m tande vwa w anndan, m pa konnen si avèk demwazèl lan t ap pale. Non mwen la wi, m pa santi m kòman ye, ou bèl anpil wi. Merci chérie. Mwen byen wi, gras a Dye, ou menm? Nou la, n ap gade, e pou ou sa ye, m pa menm bezwen mande w m wè w anfòm. Ah, eksteryèman ou ka wè m sanble yon moun ki anfòm, men enteryèman m panse se yon lòt bagay paske sa k pase nan jou yo la vrèman strese m, ou ka wè vizaj mwen konsa epi anndan m se yon dòm tristès, ou konprann? Tèt chaje Tina, sa k ap pase konsa? M pa kay sè m nan ankò non. Oh, kisa? Se plis pou sa m vini kote w la marenn, paske m konnen depi yon moun aksepte prezans li nan maryaj ou, sa se yon pakèt bagay li ye, kòmsi m panse ou kapab ede m nan sans sa, se sa k fè m vini kote w pou m ka jwenn yon solisyon. E kisa w gen a sista w menm? Paske m konnen sista w okontrè vi avèk ou menm, li te sòti l al lwe yon kay ki pi gran pou te kapab alèz pou te viv ansanm avè l. E poukisa li gentan mete w deyò? Oh, w pa pale, ou mèt pale. Marenn, m pa konnen si w konn sa deja. Bon, m pa konnen kòm sista te gentan mete m deyò deja, m rele li pa pran apèl mwen nan sware an, m pa t gen lechwa, m te oblije al dòmi kay yon etranje. Jiska mentnan se lakay li an m ye la toujou. Menm rad mwen yo, yo lakay lan kote m te ye avèk Faustin an, m pa ka rantre al pran yo, m wè yo chanje seri a nan pòt lan. M pa konprann ou cheri, kisa k ap pase w menm konsa? Paske w te byen alèz kay sista w, paske m toujou pale avè l, tout bagay ok pou ou. E kounye a w pa ka sèlman di m li mete w deyò, sèke gen yon rezon ki fè l mete w deyò. Sa pase a tèlman grav, m pa ka rakonte l. Pou sista li grav, paske yo toujou panse mal, yo pa janm analize yon bagay avan ke yo kritike l, ou konprann. Men sa k pase a, se pa yon bagay ki twò grav. Li menm ki entèprete l nan jan pa l, li entèprete l yon lòt fason, li pa t wè lòt bagay, se te di m sòti nan kay la. Bon, kòm nan peyi etranje, depi w gentan gen 18 an, ou pa timoun ankò. Kòmsi m aksepte ak sa l di an. M just kite kay la paske se te sèlman bagay sa a ki te ka bon pou mwen nan sware an. M te vrèman santi m pa t byen. Tout sa m te swete se te aksepte desizyon l lan. M pa t di l anyen, m pa ni joure, m annik pran rad mwen, m kite kay lan. Ou konnen. M fiyèl, ban m di w yon bagay. M konnen w p ap janm vin dwat avè m. M konnen tout sa k ap pase. Oke? Dayè sista w pa t ap janm chwazi mete w deyò pou nenpòt bagay. Ou pa bezwen ap vire tounen lang ou ban mwen, m konn tout sa k ap pase. Ah Marenn, ou fè menm jan avèk sista w, ou fè menm jan avèk Faustin. Non. Ou pa menm mande m sa k genyen menm, ou gentan reyaji konsa. Poukisa w wè w wont pou pale avè m? Paske w gentan konnen sa w fè a l pa bon ditou. M pa ka wont marenn, m pa vòlè. Dayè, ou ka toujou pote yon konsèy pou mwen, pou fwaye m. Ou twouve sa w fè a nòmal? Kisa m fè? Yo di w m fè yon lòt bagay ankò? Pou pale m pale w fiyèl. Pale m pale w. Hein? Pou w arive ap fè tout tenten bagay sa yo toujou? Oh non. M p ap ka tande w ankò. Gen bagay m p ap kapab ede w ladan ankò. Paske m pale w twòp. M pale w ase. Kòm mwen te vin chache yon solisyon, m panse ke w te ka ede m nan sans sa, m wè se anpire w ap anpire sa k pase an, m p ap jwenn solisyon pou sa jodi a. Ditou pa. Ok, pa gen pwoblèm. Orevwa. Dakò fiyèl, m te kontan wè w. Kisa k ap pase fiyèl konsa? Tout kote l pase, ki pa bon pou li, ou pale li prèske chak jou, menm li menm li santi sa l fè a pa byen, l vin la pou l pale avè mwen, bon, bèt pran lang li pa ka pale. Gade de pwoblèm pou mwen. Maryaj sa, en en, li pa t vyen de Dye non, ditou ditou, paske m pa ka konprann sa k ap pase Ciara nan eta sa. Menm sista mete l deyò, kòm m kouri dèyè l tou, m ap tann lè l retounen la kisa l ap vin di m. Endroit merveilleux. Alo? Alo cheri? Ou genlè sot bwè? Ban m di w yon ti bagay. Si w ta konn nan ki pwoblèm ou mete m la, m kwè w pa t ap menm di cheri menm. Kòman sa k pase a? M pa mete w nan pwoblèm. Non, m pa mete w nan pwoblèm. Jis, sè w la, li vrèman aji mal. Li aji mal. Rezon li jis wè m ap pale ansanm avèk ou, li vini, bon, li menm ap trete m mesye malgre tou sa, li pa menm mande m avan, li te sipoze mande m, li te sipoze di m bonswa avan, aprè sa li te sipoze pale, aprè sa li annik parèt, se moute l ap annik moute l jwe. Ok, men èske m pa t gentan di w pa rantre lakay la deja? M pa t di w sa? M te di w non deja. Cheri, ou te di m pa rantre, men mwen m pa t al fè yon fòs m ouvè baryè a non. Jis m jwenn baryè a, ou di m, m mande si m ka vini, ou di m ka vini. Bouch mwen ki te ouvri di w koze sa? Hey, men zen. Bon, m pa mouri, w ap fè manti sou mwen. M pa mouri, w ap fè manti sa yo sou mwen. On sèl bagay m ap di w. Ou wè tout sa w fè yo, w ap peye yo. Ou wè ou fè m kraze fwaye m pou ou, men kounye a mesye ap mete m deyò, m pa gen kote pou m dòmi, m ap mache mande moun kote pou m dòmi. Jodi a m fè on jou la, demen m fè on jou on lòt kote, w ap peye tout sa ke w fè yo. Paske pa gen anyen w fè sou tè w p ap peye sou tè a. Pa fè sa cheri, ou pa kote m ap dòmi, tout kote w ap di w ap dòmi on kote w ap dòmi on kote. Ebyen kounye a m pi rèd, m pi rèd. M pi rèd ke kodenn. Ou di m pa kodenn m ap dòmi tout kote, ebyen m pi rèd ke kodenn. De tout fason, tout sa k pase yo se ou menm ki koz yo konnen sa trè byen. E kounye a m p ap resevwa apèl ou ankò depi w rele m. Nou tou bay vag nèt. Ou pa bezwen rele m lè w wè m nan lari pa salye m. Epi si toutfwa m ta vin jwenn yon kote pou m fè ladesant, ou pa bezwen rantre kote m ye a paske m pa vle wè w devan je m ankò.